Shalom shalom tout le monde, bienvenue sou chanel mwen an, pou ou menm kap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanel mwen an, a tout moun ki pataje videyo m lage yo, a tout moun ki like yo pou mwen, map di nou mèsi. E videyo jodi a, se yon ti istwa nou vin fè sou relijyon jwif la. Avan m kòmanse videyo a, map kite Ben pou l salye nou. Salut, salut. Wapi Ben. Ben, ey, depi nou wè Ben serye konsa, li pa vle fè videyo. Li pa janm vle fè videyo avè m. Depi son videyo pou l fè avè m, son chantaj pou m fè. Si w pa fè videyo avè m, m pa fè tèl bagay. Sak fè l resi chita la. Wè li? W ap ri? Non. Ale non, non, e pou di moun yo sa. Ale, pale a moun yo, Ben. Kisa m pale a moun yo? Di yo pa vle fè videyo. Pa gen pwoblèm, ann ale. Ok, videyo jodi a. On sijè nou vin debat, se sou titit. Titit lan, nou pako konnen l, men m ap mete foto a pou m montre nou kisa ki titit la. Ou wè m pa t menm panse avèk jan de videyo sa. S on moun ki di m konsa, m toujou wè jwif yo mete yon ti bagay anba rad yo ki gen yon ti fil k ap pandje ladan l. Kisa bagay sa ye? Pou mwen menm, ou genyen l sou w la, Ben? Wi, Ben genyen l sou li la, l ap montre nou l. Men m ap met foto a pou nou ka wè. Nou wè li? Se li menm, ok? Men se yon chemizèt li ye. Timoun, ti gason, ki te kòm ti pitit mwen an, ti tonton m nan, l ap kòmanse mete l lè l gen 3 zan. Ok? Tout gason mete l. Ok? Men, li gon sinifikasyon, yo pa just mete l konsa. Li gon sinifikasyon, Ben pral ban nou sinifikasyon poukisa jwif yo mete ti bagay sa anba chemiz yo. Ok, m ap bay nou yon ti esplikasyon. Tout bagay, tout lwa ki te bay nou sa pou fè e sa nou sanse pa fè, li gen yon sous dan la Bib, dan la Torah. La Torah se les 5 liv. E tzitzit, li fè pati ladan, li dan la Torah, li dan la Bib. Sèl yon ti esplikasyon m ap bay avan, dan lwa jwif yo, li gen 613 mitzvah, nou di sa, 613. E mitzvah, mitzvah, se bòn aksyon. Se bòn aksyon, men se plis bòn aksyon slash lwa. Sa vle di ke li gen dan lwa sa yo, li gen lwa, wi, ou sanse fè sa, e se yon bòn aksyon si ou fè sa, e aprè sa, li gen sa ou pa sanse fè, sa ou pa ka fè, ou pa sanse fè. Alò, dan sa yo, li pataje nan sa ou sanse fè, e dan sa ou pa sanse fè. Si se yon bagay ke ou sanse fè, li fè pati dan 613, li divize, m pa si egzakteman, ou konnen m pa raban mwen, m chèf mwen ye, madanm mwen li vle m bay kou labib, m pa konnen poukisa m bay kou labib si m pa raban, raban se yon prèt, yon pastè, m pa jwif, m pa pastè jwif, m yon chèf, m travay nan kwizin. Men kounye la, m ap fè ti poz pastè. Alò, m ap esplike nou nan ti poz pastè m ap fè kounye a, ke tzitzit yo, se yon bagay ki sòti dan, ki gen sous dan les 5 liv. Si n ap gade nan Ansyen Testaman, dan les 5 liv dan Ansyen Testaman, si nou prale dan Nonm chapit 15, vèsè 29, Talè. M pa ka bay erè, paske kounye a la, m konnen gen limyè nan zye m. 15, nimewo 38, eskize m. Yeah, se chapit 15, vèsè 38. N ap kòmanse li, m ap li yon ti bagay pou nou an franse. Alò, se ekri, Parle aux enfants d'Israël et dis-leur qu'ils se fassent des tzitzit. Se ekri konsa nan tzitzit au coin de leurs vêtements dans leur génération, et ils disposeront sur le tzitzit de chaque coin un fil de lin turquoise. Cela constituera pour vous, sa se nan vèsè 39, cela constituera pour vous des tzitzit, pour que vous le regardiez et vous vous souveniez de tous les commandements de Hachem. Commandement, c'est mitzvot. Mitzvot, c'est bonne action, mais c'est plus qu'un commandement de Hachem. Hachem, c'est mon Dieu. Et les accomplissiez. Et vous n'explorez pas à la suite de votre cœur et à la suite de vos yeux par laquelle vous vous égarez. Nou pran nan vèsè 40. Non, men nou pa bezwen pran tout vèsè yo. Non, vèsè 40, vèsè 40. Afin que, vèsè 40 pa long, afin que vous vous souveniez et accomplissiez de tous mes commandements et que vous soyez saints pour votre Dieu. Aprè sa, se je suis Hachem votre Dieu, blablabla. Ok? Alò, jis pou eksplike poukisa tzitzit se yon bagay pou sonje, se pou sa nou menm nou pòte, gason yo pòte. Si ou gade rad la, jis pou montre rad la, rad la gen kwen. Se pa yon rad ki bagay, se yon rad ki gen kwen. Ou wè, gen kwen. Sa m gen kat kwen nan rad mwen, se yon rad ke m, ki fèt espesyalman pou sa. Paske kòm nou konnen alepòk, Moun yo te pa konn pòte chemiz ou pantalon ou bagay konsa, yo te pòte yon gran rad, e rad yo te gen kat kwen, se te kòm yon chal, te gen kat kwen, e chak rad ki te gen kat kwen, ou te sanse mete tzitzit. Sa se tzitzit, sa se tzitzit. E si ou gade tzitzit, ou wè kòman li gen ne, ne yo fèt, yo fèt yon jan. E si ou kontwole tout grenn ne li fèt la, w ap kontwole li gen 613. 613, avèk ne enkli, ne li gen yon kont sou ne yo, li gen yon kont sou fil yo. Se moun, se raben, yon moun espesyal ki konn trese sa yo, ki konn fè sa yo, e ki konn ki jan pou trese sa yo. Se pa tout moun ki konn fè l. Mwen menm alepòk, m te apri, m te timoun, m te konn, yo te montre m ki jan pou fè l. Men se yon fason espesyal pou fè l, ke chak ne gen yon kont, chak fil gen, chak wonn gen yon kont. Se pou fè nou sonje 613 mitzvah, 613 kòmandman Bondye te bay nou dan Ansyen Testaman. E nou pòte sa pou fè, pou chak jou fè nou sonje, wi, nou gen yon Bondye ki sou tèt nou. Se pa nou menm ki kòmande, se pa nou menm ki pli fò dan latè. Ke li gen yon moun sou tèt nou, e se pou sa tzitzit, se pou sa nou pòte tzitzit, kòm li di dan Ansyen Testaman, bezwen pòte tzitzit pou fè ou sonje kòmandman yo. Yeah. Ok, m panse se sa k sou tzitzit lan, e m ap mete referans lan si nou vle al gade li tou, si nou vle al li tout pou kont nou, nou ka al li l. Epi, nan menm sijè sa ankò, gon moun ki te di m konsa, Poukisa li wè yon pakèt bagay ki te ap pase vre, m pa janm panse m te sipoze fè videyo sou yo. Li di m li toujou wè gason jwif yo prale nan sinagòg, men l pa janm wè fi yo. Poukisa fi yo pa al nan sinagòg? Bon, nou menm poukisa nou pa al nan sinagòg? Li ekri nan labib tou. Fi yo, se pa paske nou pa al nan sinagòg nou pa oblije priye, nou toujou priye lakay nou, ok? Nou priye lakay nou. Men genyen 3 priyè ke gason yo sipoze al fè nan lè yo sipoze al fè l. Ok? Ok, Ben pral ban nou non 3 priyè sa yo, apre sa m ap eksplike nou rès bagay yo. Ki 3 priyè, Ben? Bon, kòm lajounen li kòmanse nan nwit pou jwif yo, vrèman premye priyè li kòmanse nan nwit. Osito sòti de zetwal, li gen yon priyè ke nou sanse fè ki rele Maariv. Maariv se priyè nan nwit. E kòm nou konnen li te gen 3 paran, 3 paran du judaïsme, Abraham, Isaac et Jacob, e chak youn nan priyè sa yo, yo bay yo pou moun sa yo. Alò, premye priyè nan youn nan moun sa yo, se Maariv. Apre li gen, le maten, li gen Shacharit, e apre sa, nan apremidi, li gen Mincha. Se konsa bagay la ye. Moun yo ka panse se Shacharit dabò, Mincha e Maariv. Sa vle di ke Shacharit se prèske se le maten, men anfèt, la journée li kòmanse nan nwit. Alò Maariv se vrèman premye priyè dan la journée, premyè priyè di jou. Paske jou li kòmanse nan nwit. Ok, poukisa medam yo pa ale? Se paske medam yo nou tèlman gen travay pou nou fè lakay nou, nou fè, nou ansent, nou fè travay nan kay, nou okipe timoun, nou bay edikasyon, nou pa gen tan pou nou schedule nou konsa, menm jan a gason yo. Ok, se sur mwen menm depi m leve nan maten premye sa m fè se lapriyè m lapriyè, men m pa gen obligasyon pou m al fè l nan sinagòg la. Nou lapriyè nou menm medam yo. Omwen menm s on fwa pa jou pou nou lapriyè, menm si nou gen tout sa yo pou nou fè. Se sa k fè n ap wè gen anpil medam jwif yo ki pa travay. Se pa tout medam jwif yo ki travay. Gen medam jwif k al travay, se paske moun nan anniye li di l pa bezwen ret nan kay la, l al travay. Men se pa obligasyon pou fi a al travay, paske fi a gen pitit pou l okipe, li gen kay lan pou l okipe, e l gon lòt mari ankò pou l ap okipe, pou l ap okipe mari l. Paske Nan jidayis lan, fò madanm, fò medam yo byen jere mari yo. Menm jan mari a byen jere medam yo tou, fò medam yo byen jere mari yo, sa vle di yo pa gen tan. Ok? Se pa paske nou pa al priye, nou priye nou menm, but nou pa gen obligasyon pou n ale nan sinagòg la menm jan a mesye yo. 3 fwa pa jou a, non, li pa nan obligasyon nou. Men chak maten, gen moun, tankòm granmoun yo, moun ki tankòm pa gen ti bebe, ki pa gen timoun, yo al priye menm jan a gason yo. Yo fè lapriyè menm jan a gason yo. Ok, se pa paske medam yo pa priye. Ok, gen yon lòt bagay ankò. E m pa t janm, gen anpil moun ki konn jwif yo. Imajine w m pa t panse sa. Gen anpil moun ki konn jwif yo, yo di m konsa, moun nan di m konsa, li wè mwen menm m toujou byen makiye, bagay sesi, li pa konn wè jwif yo makiye konsa. Ya, pou m ap reponn nou avèk pou mete bijou tou. Li te pale de bijou, mete anpil bijou, byen makiye. M pa konn wè jwif yo makiye konsa. Ben ap ban nou referans poukisa fi sipoze pote bijou, se pa yon peche. Nou pote bijou epitou mwen m ap di nou poukisa mwen menm nou makiye konsa. Ale Ben. Aprè mwen, m ap tounen nan sans ke nou te di, nan sans ke medam yo, yo pa bezwen, yo pa gen obligasyon al priye 3 fwa pa jou. Se pa sèlman nan obligasyon sa yo, jan m te di nou nan debi videyo sa, se li gen 2 sòt lwa, li gen lwa ke w pa gen dwa fè, kòm ou pa gen dwa manje, jan nou te eksplike nan lòt videyo yo, nan sans sa k kosher, sa jwif yo gen dwa manje, se ou pa gen dwa manje kochon, ou pa gen dwa manje fruits de mer, ou pa gen dwa, li gen anpil bagay ou pa gen dwa fè, kòm les 10 commandements tou, ou pa gen dwa tiye, ou pa gen dwa vole, tout bagay sa yo, tout sa, tout lwa sa yo, yo pou tout, yo pou tout, tout moun nèt, fi a gason. E, men li gen yon pakèt lwa sa ou sanse fè, e sa si ou gade nan Talmud, Talmud se yon bann liv, si ou gade yon grenn videyo, se, m panse videyo tou kay la, ou ka wè nan bibliyotèk la, gen yon pakèt, yon pakèt gwo liv ki ou pa ka wè tit yo, men se tout liv sa se rele Talmud, tout liv sa se eksplikasyon ke ansèt pa nou yo te pran Ansyen Testaman e yo pran sa k ladan, yo eksplike kòmandman ki sòti ladan. Sa rele Talmud. Nan Talmud, li gen yon Talmud ki rele Kiddushin. Nan Kiddushin 29, 29 A, se chak paj gen 2 kote, 1 A e B. Nan 29 A, se premyè paj, ou ka wè nan bagay sa ke li gen yon eksplikasyon ke medam yo, yo pa gen obligasyon de fè mitzvot, de fè kòmandman. Mitzvot se plis yon kòmandman kon bòn aksyon. Se de bagay, se yon bòn aksyon, men osi se plis yon kòmandman, se 113 kòmandman. E nan 29 A, w ap wè ke li gen ansèt pa nou ki eksplike, raben ansèt pa nou ki eksplike ke medam yo, yo pa oblije de fè kòmandman ki gen afè avèk tan. Avèk tan, nan sans ke Shacharit se le maten, sèlman le maten ou gen dwa fè priyè sa. Mincha sèlman apremidi ou gen dwa fè priyè sa. Si ou bliye apremidi pou fè, ou pa ka ratrape, ou pa ka retounen nan le tan. Maariv se nan nwit, sèlman nan nwit. Si ou bliye nan nwit, ou al dòmi, ou leve nan maten, ou wè ke ou te pa fè priyè sa, ou pa ka tounen di, ok, m ap refè priyè sa. Non, ou pa gen dwa. Konsa, medam yo pa gen, nan sans sa, yo pa gen obligasyon kòmandman, nan kòmandman sa yo. Se pou sa yo pa bezwen al nan lapriyè. Yo priye li bon, priye toujou bon, yo gen dwa priye, yo ka priye jan yo vle. Men pou priyè sa yo espesyalman, yo pa gen obligasyon. Menm jan a tzitzit, poukisa yo pa bezwen pòte tzitzit, jan nou te eksplike talè? Yo pa bezwen pòte tzitzit, paske tzitzit se yon bagay ki sèlman bezwen pòte lajounen. Lannuit, ou pa bezwen pòte, se pa ou pa sanse, ou pa bezwen, gen moun ki pòte lannuit, men ou pa bezwen pòte lannuit. Se yon bagay ki gen afè avèk le tan. E tout kòmandman ki gen afè avèk le tan, medam yo pa oblije fè yo. M pa vle nou panse ke medam yo, paske yo enferyè a mesye yo, ke yo pa bezwen fè sa. Medam dan relijyon jwif, yo trè enpòtan. Dan pakèt kote dan Labib, yo te gen bèl bagay ki di sou yo, paske yo te pwoteje le pèp jwif anpil. Alò, li pa gen anyen a fè avèk sa. Nou menm, nou twouve sa plis kòm yon benediksyon. Yon benediksyon pou medam yo. Yeah, yon benediksyon pou medam yo, kon malè pou medam yo. Epi jou a, se, bon, m ap bay yon egzanp. Li gen plizyè egzanp dan Ansyen Testaman, dan 5 liv la Torah. Men yon gran egzanp, se lè Avraham Avinu, se Avinu, se an ebre, sa vle di paran nou. Avraham, se le grand parent, parrain du peuple juif. Avraham, se Abraham. Abraham, yeah. Li menm, li te voye yon emisè, yon moun pa l, Eliezer, se te yon moun pa l trè pwòch avè l. Li te voye l pou al chèche yon fanm pou pitit li ki rele Yitzhak, Isaac. E mesye, e li te voye l avèk anpil, anpil bijou e chamo e anpil chamo ki te pòte anpil bijou. Ou t ap wè sa nan Jenèz. Si ou t ap li istwa, tout istwa vwayaj li te pase, se te aprè lamò de manman Isaac, ki rele Sarah. E pati Labib sa, li rele Chaye Sarah, sa vle la mort de Sarah, se yon liv dans le livre de Genèse ki rele Chaye Sarah, yon chapit. Se entre, si vous voulez nimewote, se chapit 23 a 25. Entre chapit 23 a 25 nan Jenèz, ou ka li tout istwa, tout istwa Abraham, Isaac, ki vwa, non pa vrèman Jacob, Jacob te poko fèt, men se te Isaac ki te al chèche, Eliezer ki te al chèche yon fanm pou Isaac. Isaac se te pitit Abraham. Les trois parents du peuple juif, c'est Abraham, petit di c'était Isaac, petit d'Isaac c'était Jacob. Ça, c'est les trois parents du peuple juif. E alò, li te ale, li te ale, li te ale avèk anpil bijou. E pli ta, si ou vle li tout Labib la, mwen te li plizyè fwa, Rebeka, li te gen yon frè ki te rele Laban. Laban, se te, bon, de nan Labib, se te pa bon moun, si an ebre, se te pa bon moun. Men Rebeka se te yon bon moun, se pou sa yo chwazi Rebeka pou Izak, nan paran jwif, nan an de paran de jwif yo. Si w al pli lwen nan listwa, Izak, li menm avèk Rebeka, yo te fè de fis. Te gen, Rebeka te gen jimo, te gen Jakòb avèk Ezayi. E Ezayi, bon, si w m ap fè forward rapid dans l'histoire de la Bible, Ezayi te, Jakòb yo vin ènmi, e Ezayi te chase Jakòb de lakay li. Jakòb te kite lakay li san ryen, san kòb, san ryen, san ryen bagay, e li te al kache kay mononk li, ki rele Laban. Laban se te frè, jan m te eksplike, se te frè Rebeka. E lè Laban te wè Jakòb, li menm li te panse, menm jan li te sonje lè Abraham, granpè Jakòb, li te voye Eliezer pou al chache madanm pou pitit li, pou papa Jakòb. Li te voye l avèk anpil bijou, anpil, anpil bijou. E Laban te panse ke Jakòb t ap vini tou avèk anpil bijou. Konsa, dan la Bib, pli lwen dan la Bib, ou ka li ke Laban te kouri kay bo Jakòb, te al anbrase Jakòb, paske li t ap chache bijou dan men l. Paske l panse Jakòb te vin ak bijou tou. Sa vle di bijou pa peche. Pa gen okenn kote nan Labib la bijou pa peche. Li gen anpil kote nan Labib ke moun montre ke bijou sa fè pati de la vi, dans toutes les vies, dans tous les bagay, ke se pa, li pa gen yon bagay ki mal, yon bagay ki bon, se yon bèl bagay, bijou se yon bèl bagay, li pa gen move bagay nan pòte bijou, li pa gen peche nan pòte bijou, li pa gen, bon, m pa di li gen kòmandman pòte bijou tou, se pa yon kòmandman li ye, men se pa yon peche li ye, se yon bèl bagay, ou ka fè tèt ou plezi nan mond sa. Li pa gen kote nan Labib ki di ou pa gen dwa fè tèt ou plezi. Bondye li pa la pou bay kòmandman ki la pou anpeche w ba yo plezi. Li gen kòmandman, pa manje kochon, pa manje sa, men toujou gen lòt bagay ke m ka manje. Se si m pa ka manje, m ka manje bèf. Se pa kòmsi li di w pa manje ditou. Se pa li di m pa manje ditou. Bagay sa, men pa mete tèt ou nan mizè. Ou wè sa m di w, li pa, Labib, Bondye li pa janm la pou fè w pase mizè. E se pou sa bijou se pa yon kòmandman pou pòte, men se pa yon peche pou pòte tou. Si w vle fè tèt ou plezi avèk bijou, fè tèt ou plezi avèk bijou, menm jan ke Abraham te vle fè madanm pitit li plezi, nan sans ke li ta ba yo bijou. Ya. Epi, ki lòt bagay ankò moun te fè m yon remak pou makiyaj yo? Ya, medam jwif yo makiye anpil. Gen moun, menm jan, gen moun ki renmen makiyaj de nati, gen moun ki pa renmen tou. Se pa paske yo jwif ki fè yo pa makiye. Gen moun ki pa renmen makiyaj. Ou konprann gen moun se pa jwif lan. Mwen menm m te deja renmen makiyaj. M toujou fè l. E li pa entèdi nan relijyon m nan. Dayè okontrè nan relijyon m nan fò w toujou makiye, fò w toujou bèl. Pou mari w, pou mari w ka toujou wè w bèl. Ok? E sitou pou bijou tou, fò mari w toujou ap ofri w bijou. Avanyè la nan fèt ki sot pase a, mari w te sipoze ofri w bijou. Ok? Li te sipoze ofri w dyaman. Men mwen menm mari pa m nan, li pa t ban m dyaman, li te ban m yon lòt bagay. M p ap di nou kisa li te ban mwen. Ok, m panse istwa la fini la, m pa vle l twò long. M ap mande nou si nou toujou gen kesyon sou relijyon an, sa nou ta renmen konnen, paske m pa t janm panse te gen moun ki konnen jwif yo ki t ap gade chanèl mwen an. Gen anpil moun ki konnen jwif yo, but yo pa konnen poukisa jwif yo fè sa, poukisa jwif yo fè sa. Yo bezwen konnen. Si nou gen kesyon, nou ka toujou poze mwen, epi m ap vini avèk videyo pou m ka reponn nou. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl lan. Pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye! Bye. Bye.